Wè w pral wè, men sa nou pral fè a. Jou a rive. Pou zonbi a lakay nou wi. Jou a rive wi. Pou zonbi a lakay nou. Antre jou a rive wi pou zonbi a lakay nou. Jou a rive. Pou zonbi a lakay nou. Antre jou a rive. Pou zonbi a lakay nou kay dyab la wi. Jou a rive. Hi. Woy. Sa gen, konpè? Men fèy yo. Ou wè fèy sa yo? Wi, konpè. Ay fèy yo te voye m al dèyè. Ok, konpè. Sa vle di se ougan ki te voye w dèyè fèy sa yo? Wi. An men dakò, konpè. Kounye a la fèy sa yo, n ap pran yo, n ap pase wè kòman ti fi a ye anvan nou depoze fèy sa yo. Ok, ok. Men non, kenbe yo non. M ap kenbe de, w ap kenbe de. Anben, nou pa gen pwoblèm non, konpè. Sa vle di nou pral depoze l pou li, konpè. Fèy sa, nou pral depoze l pou li, pou nou reprann. Si nou pa pran li, fèy sa ap fè nou touye l kanmenm. Wi. Anben, nou pa gen pwoblèm, nou pral mete. Nou pral mete l. Nou pral mete l. Men kilè nou ta vle al mete l la, konpè? Si yo kenbe nou kay dam nan, yo ka pran pli baton. Nou ka mouri tou. Men nou p ap kite yo pran nou. Nou p ap kite yo pran nou. Bon, pli 10 baton pou nou ta mande ougan wi. N ap fè sa, konpè, n ap fè sa, tande. N ap fè sa. Paske gen lòt moun toujou pou n touye. Pou ki moun? Palan de sa, mwen m poko ap bay kòb non. Enben, n ap pale a ougan, n ap di ougan lè travay la fini, n ap peye l nèt, n ap fè yon sèl peye l. An, oke. Anben, n al non. Anben, nou pa gen pwoblèm, nou prale. Nou chita la twòp. Woy, konpè. Ay. Wou. Konpè, men monchè, m pa santi m alèz non, pandan se tan m ap di sa. A, mwen, m renmen ti vil la menm. Vil la bèl vre. Gade, gade yon lepina ki laba. Bèl ti ba, bèl ti ba. Yon lepina. Wi. Bay ti. Wi. Demwazèl, m ba w. Fè ti chita non, sa w genyen avèk Non, m prese. Ah, fè ti chita. M prese. Ah, on bagay, se yon bagay enpòtan m ap di. M ap pale. Ah, vin chita, mwen m ap fè plas pou ou. Non, m p ap chita non. Ah, vin chita. Fè ti chita. M ap chita men m pa prese. Ah, vin chita, silvouplè. Kòman chita la? Paske m prese. Pase ou bèl wi menm. Fò m toujou. E m di w pa konn al nan lanmè? Pa fasil. E pisin? Wi, ou pa konn al nan pisin tou? M pa tèlman renmen bagay sa yo. Si m ta envite w fè yon ti sòti avè m, ou pa ta prale? M pa ta prale. Li p ap posib pou mwen. Gen jou? Bon, e pastè w ye w ap envite m nan bagay sa yo? Pastè a menm pa konn pran plezi l menm. Bon, gen madanm ou gen pitit w ap envite m nan pisin. Kiyès ki di m gen madanm gen pitit? Paske m konnen. A, de tout fason, ou pa panse a bagay sa. Sa p ap deranje w sou fon ti. Li p ap posib paske ou gen madanm ou gen pitit epi e pastè w ye. Talè, lè w ap di sa, pastè a menm menm menm, kisa li la? W ap sòti a madanm ou. O, o. Wè konpè, moun yo gon jan ap bouje nan zòn nan li pa bon. Monchè, m ap sib sa lè di lontan sa wi. Tankou yon gwo nonm ki rankontre m nan wout la, gwo nonm nan di m o m pa gen lespri. An kou sa, sa gen nanm? Non. Sa kadav li pa gentan fèt, li pa gentan mouri deja. Oh, oh, sè m. Kòman nou ye la? Avèk Jezi n ap kenbe wi. Ou ban nou lamen Jezi a, nou kontan. Nou sot yon ti fèy pou n bouyi, pou n fè te. Ah, ok, ok. Ebyen, sa n ap fè la? Hein, nou fè yon ti chita. Ah, ebyen, ok. M ap rive kay sè Elifèt la. M pral priye pou yon ti pitit li gen pa twò byen. Ah, ah! Eh, eh! Wi. Pitit li pa twò byen. Li pa twò byen, m pral fè yon ti priyè pou li pou m wè si Bondye a delivre l. Ah, si Bondye a ba l lavi. Wi, Bondye gran tou. Anben, fò ale, fò al fè ti lapriyè pou li. Wi, ou konnen fò m priye pou li, pou Bondye se tout nou menm. Bondye se tout nou. Dakò. Wi, m renmen jan w ap mache nan vil la, m wè w ap bèl. Non, ou konnen depi se levanjil, nou bèl nan Jezi. Wi, ti figi a trè klere. Mèsi anpil, ok. Ebyen, ok. M ap rive kay sè Elifèt la. Ok. Dakò. Nou pa gen pwoblèm. Nou pran yo. Nya, nou pral met fèy la pou lanmò. Pou lanmò, nou pral met fèy la. Se pa mwen li pral kritike, li t ap kritike konpè. Bon, nou pral fout manje yo la kounye a la. Bon, fèy sa senpleman se fèy pou nou tiye l nèt. Eh! Bon bagay wi. Sè sa gen bon Lesentespri anndan li. Se vre konpè. Si l al priye la, pitit la ka leve. E poutèt sa nou te ka kouri n al met fèy la anvan n rive. Konpè, si w wè pitit la ta leve, n ap pran sè a. Hein? N ap pran sè a. M pa kwè n ap ka pran sè a. N ap pran, n ap pran. N ap pran kanmenm, konpè. Ou si? Wi, n ap pran. N ap fè ougan an ba nou yon bagay pou n ka pran sè a. Ou si tankou sitwon, wi? Rapid. Mwen, ka ougan an la, m pral la, m pral mande ougan an poud. Pou nou mete pou sè a? Wi. Ey! Konpè, monchè, se sè a ki genlè anpeche pitit la mouri. Men n ap fè yon fason pou n wè si n te ka pran sè a, tande. Mwen, wè sè levanjil sa yo, yo pa fasil mouri. Non, m ap mande ougan yon bagay pou m mete pou li, mete yon poud. Oubyen nou pral achte yon poud? Wi, yon poud menm. Epi tou, yon zam nou ta achte, nou moute l, nou fout li 24 katouch nan mouda l. Monchè konpè, sè levanjil sa e pa tout ki pran nan katouch. Ah, e wi. Yo ka di le sang de Jésus la, zam nan tounen nan mouda w wi. Li fè dife. Wi. E poutèt sa la baz, sa n ap fè? Nou pral depoze pyès la pou pitit la. Apre nou pral ka ougan an. Ki bò n ap pase? Nan tou a? Nou ta fè pa anba. Non, nan tou a, kote nou te pase a. Se la k ap pi bon, paske yo p ap wè nou. Wi, wi. Bon, ok, konpè, n ale. Ey! Fò n al kay grann wi. Nou pa gen pwoblèm, konpè. Nou prale. Kay grann wi, anba wi. N ap desann, konpè, m di w. Nou pa gen pwoblèm. Paske grann te ba nou yon bon konsèy wi. Sa l te di nou, konpè? Grann te di piga nou fè mal. Men nou menm nou chwazi fè mal la. Fò n al wè l pou n pase wè l kijan n ye wi. Paske w konn se li k ap ba nou ti konsèy. Si sa rive pi lwen la, kounya la, ba wè wi. M konprann, m konprann, konpè. Men ann al non. Ouh! Konpè. Woy. Bon, kot sa m di w lè w gen t ap vin pale anpil la? Non, a madanm ou pou sòti. Oh, m ap jere w. Pa ta pito yon lè m ta wè w ta vin pran cheve m jodi a? Oh, kòman? Non, kounya nou pa nan levanjil la, kounya se pawòl nou ap fè. Ou gen madanm, ou gen pitit. Apre n fin fè sa n ap fè, apre se klè, kisa k genyen? Ki mòd pastè sa ki gen tounen? M pwomèt ou m ap fè w kado 3000 dola. Non, m pa vle, mèsi bokou. Oh, kòman w ap pale avè m? Ou pa gen respè pou mwen? E wè w te wè m la m prale wi. E pou sa w te rele m? Èske ou dakò a sa m di la? Èske e pou sa w te rele m? Pa gen moun k ap konnen, sèl mwen avè w k ap konnen afè. Ou wè sa m ale wi. M ale. E a kondisyon w leve w ale. Bat pou m pa tande pawòl sa nan dyòl pèsonn moun sou katye a, oke? Bon e pastè w ye, sa w te pèdi pou yo te di la tou. Oke m di w sa. E swa ke w dakò oubyen ou fè afè w dwat. Men ka m ale. Bat pou m pa tande non m ap site nan zòn nan. E pa sa w t ap di. Pa sa m t ap di. Si ou ya tifi al vann mwen non. Yet. Dèyè l ta vann mwen, li la menm. Kèt. M santi de jou an jou m ap deraye. M ap deraye. Bagay pastè sa gen ap monte nan tèt mwen. Fò m ta di frè Jibè sa wi. Wouy! Anfen. Mwen wè ti bagay la pase la, m panse li te ba m yon ti kòb la, li t ap asepte. Bon, kounya men l ap fè makèt la. Kounya lè tèt mwen met nan cho la. gason. Li la pase l, pase l, konn madanm mwen, madanm mwen ka bat li, frè l pa dakò, li te gen dwa byen dakò. Ah. Woy! Oh, oh. Sa w gen la? Diri. Di, ah, hein? Vin anmède m di m diri. Eh, gade non. Oh, oh. Al dò fè la. Diri, diri. Afè diri k ap regle la. Depi anba m pran sòt lan. Wi. Se sa, mon se sa. M panse l tou pre a, wi, m konnen. Manje. Anben, m p ap manje non, grann. Bon, kenbe m sa. Al di m la. Non, w ap ba nou, grann, w ap ba nou. Non, talè, grann, nou vin, nou vin, nou vin, nou vin wè w. Chita non. Nou vin wè m. Bon, bon, chita la. Pou chita. Konnen fò m fon chita. Nou p ap bay lajan, lè fini nou bezwen manje. Nou t ap grann, ou konnen. Nou t ap ri m, nou t ap ri m. Ou konnen. Grann. Sa w t ap vann? Eh, nou, ou mèt pa ban nou nan diri, ou ka ban nou ti kafe. Kote m jwenn li? Silvouplè, grann. Ou te bay kòb? Wè, depi maten, nou anba la, e n pa. Sa se nan mouda w cheri. Kisa n te manje? Anyen menm, anyen, anyen. Ah ben, lajan pou Non, sa sèl pen chèch la. Pen se manje. Pen manje. Pen pa manje, bay lajan. Bon, grann, nou pa wè pou n te ba lajan. L ap ba nou kafe a. Sa, eh, griyen dan w di l ap ba nou kafe, n ap ri. L ap ba nou. Kounya la, sa w ranje la, sa se chèz ou. Sa se chèz ou. Avanse, avanse non, konpè. M pa fin renmen, m pa fin renmen chita bò nan fwaye dife moun. Bon, e visye nou ye. E visye nou ye. Grann pa joure non. Grann, men kafe a gwo lè w ap fè atis avè l. Mède m ti gason. Grann ba nou kafe a. Fè manje mari m ap vin limen kafe bò dife. E ba nou kafe a grann ba nou. An non wons kote w mi la. Oh oh. Nou p ap bay lajan, annik vini di nou bezwen manje. Wè sa m te di w ya. Non, grann. Wè, zafè nèg yo. Yon sèl bagay m konnen, depi nou travay nou pa ka pa touche. Ka pa touche? E pou sa m achte djab la. Oh! Abe kriminèl menm menm pa la. Mòn nan m sèvi pou dwa e. Lè mòn nan m sèvi pou dwa e. Lè mòn nan m sèvi pou dwa lakay mwen. Ay fout ti gason! Koman w ye gason? E de zòt ki fèt isi wi gason. Ah, m tande tout bagay wi. E de zòt ki fèt isi. E tout bagay papa. Bay nèg sa yo semèn nan pou yo vin peye paske travay yo fèt. E m santi travay yo fèt wi. Wi, travay la fèt paske yo, paske m wè travay la fèt, yo vin di m travay la fèt tou, nèg yo gen pou vin peye djab la. E si nèg yo pa vin peye djab la, kè m fè m mal pou yo. Apre 7 jou pou ba yo? 7 jou! Depi yo pa vin peye djab la, sa fèt gade yo. A zòt mwen m pap fout bay kafe. Oh a monchè grann, grann ou konnen n renmen w anpil. Se paske n renmen w ki fè. Pou nou sot bò dife a. Kot fanm ap fè manje se la nou bezwen nou bezwen chita. Anben grann ou deja grann ou deja pou nou. Ale ale m deja grann. Banm pi fò, banm pi fò. A m ap ba w pi fò a. Banm pi fò. Pa ranse avè m non. Hein grann. Fi sa twò bon m ba w twòp. Eh kenbe sa. Konpè kenbe li. Ok konpè. Men ti gason. Ok konpè. Oh, ann chanje, ann chanje. Ann chanje. N ap chanje? Ann chanje. Ay, talè. M konnen yon bagay yo fè nan fim yo, wi. Ann ale. Yes, konpè. Ay, ay, ay. Grann, sa vle di nou bezwen pen tou? Blan ye n pa ayisyen. Fò ba nou pen an tou. E blan ye n pa ayisyen. Konpè, gen lontan nou pa bwè yon kafe konsa tou. Eh, kenbe sa, kenbe sa. Oh, Letènèl. Piga pa m nan pi piti non, grann. Bon, m pa pi fò. E bon gwo vre, wi. Fò m ta prete kat ladan l, monchè. Wa.